Widiana kriye tankou timoun, mezanmi sa kap pase aktris lan konsa, poukisa se li menm tout bagay sa yo ap rive, poukisa se li menm ke moun yo pa janm sispann fè kriye sou entènèt lan. So Widiana kriye tankou yon timoun, son bagay nou pa ka konprann menn, son bagay nou pa ka konprann, èske se kèk rayisans moun nan genyen ki koz li fè Widiana gwo travay sa nan moman sa. Mezanmi nou pral kite video kote Widiana li menm lap kriye, lap kriye, lap bay tèt li pwoblèm pou sak pase a mezanmi. Sa tris anpil, sa tris anpil mezanmi, jan nap swiv bagay yo la, e Widiana li menm fòl swiv gwo doktè paske gen twòp dram ki rive l sou entènèt la, gen twòp dram ki rive l sou rezo an, paske li ta sipoze swiv yon bon doktè. Mezanmi nou gen Fednaelle li menm ki te fè yon pòs ki te di konsa ke E li fè tout zanmi l, tout moun ki byen ansanm avè l yo ki te jwenn videyo Widiana, li fè yo tout siprime li. E sesi nou genyen de lòt kote, nou genyen Faby ki te fè yon pòs ki te di konsa, tout moun ki gen videyo a pou yo pwoteje li, pou yo pa pataje l, nou konprann, yon fason aske pou nou ka ede aktris lan li menm, yon fason pou nou ka evite anpil lòt moun wè li. Ah mezanmi bagay lan vrèman tris anpil moun pale nan koze anpil moun pale nan koze an donk malgre sa nou wè jiska prezan bagay sa yo ap pase an Kelly li menm li toujou rete li toujou rete rèd ansanm avèk Widiana donk okontrè lap ede Widiana fè de pòs yon fason pou l ka ankouraje l. Men medam e mesye kesyon nap poze eske Kelly li menm eske Kelly li menm lap tout dram sa yo eske fason li monte sou entènèt la pou lap pwouve ke sa pa deranje l eske an reyalite vre lè nap pran o fon Kelly anndan Kelly eske sa pa deranje l vre eske oubyen se pa de bagay Kelly li menm lap mete la yon fason nou te kapab di konsa lap lote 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 epi kon yon ti bagay pase boum li lage bonm nan epi li lage chapo l ale paske jiska prezan nou wè Kelly Rone toujou rete konsa epi nou wè Widiana li menm Widiana toujou ap fè lwanj pou Kelly Rone lap di se Bondye ki bal Kelly Rone paske kèlkeswa la sitiyasyon Kelly Rone li menm lap toujou rete tòf avèl lap toujou rete kanpe avèl. Ebyen guys, nap di w kite kòmantè paw la nan espas kòmantè a pou di nou vre menm jan nou sot di w lan, èske nou panse Kelly Rone li menm jan l parèt vizaj li sou rezo sosyo a, paske li te fè yon pòs, li te di konsa ke se pat li menm ki te premye mennaj Widiana, anpil koze, anpil koze pale, nou konprann guys, anpil koze pale, nou pa timoun piti. Ebyen, èske Kelly Rone li menm, èske Kelly Rone li menm, jan n ap di, èske sa pa fè l mal nan fon kè li? Èske sa pa fè l mal? Èske sa pa nwi l? E Widiana li menm, èske Widiana li menm li pa santi l yon mòd jan, oubyen li pa santi l enferyè, e pa rapò li anfas avèk Kelly Rone? Donk, kòm gen anpil moun ki gen lespri, paske gen de dram ki pase ou, si moun ou te gen nan antouraj ou abandone w, so ou menm ou ka menm panse pou siside tèt ou menm. Epi gen lè Kelly Rone li menm li gen lespri, se sa k fè nan moman sa Kelly Rone li menm li kanpe a Widiana yon fason pou Widiana li menm li konnen li gen yon grenn moun avè l ki se Kelly Rone Haiti. Mezanmi guys, nou pral kite videyo Widiana k ap kriye nan kòmantè a. E nou pral kite videyo a nan, nou pral met videyo a, nou konprann sa m di nou an guys, nou pral met videyo a, ou kapab tande Widiana li menm k ap kriye, k ap pale. So sa tris anpil guys, sa tris anpil, sa fè nou mal anpil. Antanke yon jèn fi, nou konprann sa m di w lan, paske tout dram sa yo men, ah, Widiana pa janm sispann kriye sou entènèt lan men. Widiana pa janm sispann kriye, yo toujou ap fè l kriye, oh my God. Donk lavi a se konsa li ye Widiana, konsèy mwen pote pou ou, pa dekouraje avèk lavi paske nan lavi a, lavi a pa fasil jan nou panse l lan, chak moun gen yon istwa nou konprann, chak moun gen yon moman de tristès, chak moun gen yon moman de soufrans Widiana, e m ap di w pou konsantre w, konprann sa m ap di w lan, konsantre w paske lavi pa fini. Donk nou p ap fè anpil pale ankò, n ap kite videyo a kote w ap gade Widiana. Alo? Kot dlo a sa? Alo? M ap la wi. Love li love sa menm nan. Kyèt marenn. Li tout kote. An jis pou Amy.